Manman timoun sa, manman timoun sa yo, poutèt se mwen ki chita nan lakou a. Depi yo pati, yo pral flannen, se nan men m pou yo kite timoun yo. Kounye a m pa ka mete timoun atè, m gen pwoblèm. M pral kot konpè anwo a pou m wè sa l a fè pou mwen. Pou m wè si l a prete m yon ti monnen. Ban m deplase non. Ban m deplase. Mezanmi, sa m pral fè Bondye? Pa gen anyen granmèt. M pral kote konpè. M pral kote konpè a pou m wè sa l a fè pou mwen. M pral kote konpè a paske m gen pwoblèm. Atè! Mwen gen pwoblèm. Konpè a mwen ye. Pou mwen sa konpè konpè a. Pou mwen sa konpè a di mwen. M bare. Men kounye a pran tout timoun ya. Ou bay timoun. M pa konn sa pou m fè menm. M pa ka manje m pèdi edikasyon timoun yo. Timoun yo mache byen fri nan lari a yo kounye a men yo kidnape timoun yo nan men mwen. Sa m pral fè? Kisa m pral fè la Bondye? Yo mande m bann. Mwen ta konpè. Konpè! Konpè! Sa gen konpè Soto? Sa gen, sa gen? M gen pwoblèm konpè. Ki pwoblèm ou gen la? Yo kidnape de timoun mwen yo. Yo kidnape de timoun yo, m vin kote w, yo mande m bann. Elas madoulè. M vin kote w pou mwen si w ta prete m yon ti monnen m pa genyen. Woy konpè, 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 jan ti gon pwoblèm. Pouki gon timoun ki fè aksidan, yo di m timoun nan mouri, m pa konn si se vre, m te gon monnen la, m gentan prete konpè Jantiyòm li. Konpè m pa gon goud, yon goud, yon goud la menm, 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 mezanmi, elas. Kisa m pral fè la? Èske nou pa ka, nou pa ka parèt sou nèg yo an fe? Yo kòmanse pale avè m nan telefòn, yo koupe kòd la, m pa ka tande sa yo di ankò non. Men yo pa pale w ki kote yo ye pou nou wè si nou te ka met sa nan lapolis. Yo di m konsa aprè 3 jou pou m gen kòb la. Men yo di m ti malè ake lapolis, m mache ake lanbilans. Woy, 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 woy. Elas madoulè. Kijan n ap fè bagay sa la mezanmi? Yo di m si pou m mache ak lapolis, m gen lanbilans tou konpè. Mwen bagay sa m pa konprann li non. Woy, konpè m pa konn sa m ta fè la. Enben konpè, m prale, m pral pale avè yon lòt moun. Enben konpè, ay, fè bagay la cho ankò. Si konpè Jantilòm, si konpè Jantilòm pa t gentan pale ansanm avè m, m ta fè do. Ok konpè, m ale wi. Enben, enben konpè pa dekouraje, pa dekouraje. Timoun yo gon mòd lè yo nan lari, ap fè yon seri de vye bagay, fè ma, konnen, konnen di granmoun nan yo gen anpil kòb. Elas madoulè. M pral kote, yo di m gen yon dyaspora ki soti Miami. M pral kote pou m wè, pou m konnen si li ka prete m monnen. Paske dyaspora sa li m konnen li renmen ti bèt. M gen de ti poul, yon ti chat, ak yon ti chen tou. M ap vann tout. M sanble ti monnen yo pou m ba li. Ou konprann? M pral kote. M pral kote. M pral kote. Ah, mwen dyaspora. Mwen se Sodo. Sodo? Ase m pa kòman Sodo? J'ai frère Sodo. Aujourd'hui, maintenant, le timoun mwen yo, aujourd'hui, kidnapé, kidnapé. Ah, ke kidnapé? Wi. Kidnapé. Kòman m ka, e tou la? Wi. Paske mwen pa pale, mwen pa pale lang lan byen, mwen pa pale byen, paske se yon ti kal mwen mwen pale. Paske mwen menm, mwen menm m ka ede w nan tout ti sa w genyen. Ou gis mi a mwen. 1000 dola. Ou gis mwen a mwen. Non, paske se ti jèn mwen nou ye, paske se ti moun lakay mwen, mwen te leve menm kote ansanm avèk. Ka ede w, mwen ka ede w, paske mwen menm se nou grandi yon sèl kote, mwen pase mwen menm mwen ale lòtbò depi m piti, paske mwen te kite nou timoun. Te di mesye mwen m te voye yo lòtbò, men m poko gen mwayen. Ou poko, ou poko mwayen, ki nesesite w genyen la ou vini kote mwen la? Mwen gen yon ti timoun yo kidnape, kounye a m ta bezwen yon ti kòb. M wè si m ta ka pran yo kote yo kidnape yo a. Yo di m, konbyen kòb ou bezwen konsa? Yo di m si pou m mache ake pou m vin ak lapolis. Si m vin ak lapolis, si m vin ak lanbilans, kounye a m vin kote w la, m konnen se ou fè dyaspora ou ka ede mwen. Ok, mwen menm mwen ka ede w nan tout sa ou gen. Wi, m gen yon bagay ti bèt m ap vann. Mwen gen de ti poul, yon ti chat ak yon ti chen tou wi. M ap vann yo. E ti chen an, kòman w ka vann ti chen an konsa? Ti chen an koute 1000 dola ameriken. Ah, non, mwen pa panse nan peyi mwen konsa, ti chen pa vann tout lajan konsa. M konnen se lòtbò w viv, ti chen sa lòtbò yo te voye pou mwen wi. Lòtbò yo te voye mwen nan peyi mwen ti chen vann 100 dola, a 100 dola. M pa gen pwoblèm konpè, m gen bare, m gen bare tande ti chat. T ap viv Miami frè m bouch mwen menm bagay sa yo mwen pa si tèlman gen yo anpil konsa mwen yo pa vann tout lajan konsa. E konpè kouman w ka ede mwen, ede mwen lavi m endepandan timoun yo ap mouri si m pa. E konpè kisa w fè pou mwen di m non. Bon mwen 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 m ap ede w pase mwen menm m ap ede w pase timoun yo se yon sèl kote yo leve avè mwen ake ou menm tou son granmoun mwen te leve yon sèl kote ansanm avè w mwen m ka ede w mwen m ap ba w nimewo telefòn mwen ou ka rele m mwen menm m ap rezoud sa pou ou. Nimewo telefòn mwen 42 59 Ou ka mete l pou mwen m pa gen linèt non. E pafwa sa telefòn an timoun yo wi Bondye fè w konn mache avè telefòn nan. Ok. Ok, m ap telefòn nan, m ap mete nimewo a pou ou. 42 57 08 80. Ok. Ok, ou mèt rele m la, demen si Dye vle m ap rezoud pwoblèm lan pou ou. M ap fè sè rele w, paske m pa gen linèt. Ok, ok, m ap rezoud pwoblèm lan pou ou, paske timoun yo pa, m pa ka kite kidnapin tiye yo, paske si m pa ba w tchekòp la, y ap kite touye yo. Enben, konpè, ok, mèsi wi. Enben, ok, ok, Toto, dakò. Enben, m prale, ou konnen kisa w fè pou mwen, paske m pa konn moun ankò, paske kòb la pa pase. Kòb la pa pase. Konbyen kòb yo mande w konsa, mwen gade si m ka jwenn li. 25 000 dola ameriken. 5 000 dola ameriken. Enben, tcheke m demen si Dye vle bò 5 è de laprèmidi. Enben, m konfye nan ou wi. Ok, mwen m ale wi. Ok, pito, avèk Bondye. Ok, m ap priye pou ou aswè a wi. Ok. M renmen w anpil. Ok, m renmen w tou. Ok, ou fè m kontan wi. Adye, timoun yo nan danje. Mèsi Bondye, ap ale di timoun yo.